la. Paske mwen menm tou m pa bon. M ka pa, m gen dwa nan kè m, m gen dwa di m p ap padone entèl, men fò m fè plas. Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi pa w Naromi, m retounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Men avan m kòmanse, mwen toujou pran yon ti tan pou m di chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, anpil mèsi. Ou menm ki poko fè sa, pran yon ti tan byen kout, tape Naromi Info. Peze sou ti bouton wouj la, abòne. Pa bliye peze sou ti klòch notifikasyon an. Depi Naomi lage yon videyo pou kapab youn nan premye moun ki jwenn videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de Master Brain. Master Brain vrèman imilye Steevy Boy. Master Brain voye jete Steevy Boy byen lwen, Master Brain di li pa konn kiyès ki rele Steevy Boy la. Lòt dosye pou Master Brain, kote l ap esplike li pa t konnen papa l pandan li te piti. Master Brain konnen papa l se pandan li nan granmoun nan. Ou te swiv avèk mwen kote ke li t ap pale de tout dosye sa yo. Ki bif ou, ou pa reponn, bagay konsa. Dezyèm liy ou di an, li tou reponn kesyon m nan. Kiyès se? Repete tout sa w di yo. Non, mwen m di konsa, mwen anpil moun ap pale de Steevy, m pa konn kisa. Ban m tout non misye, but m pa konn misye, so Steevy Boy, Steevy Boy. And then, sa w di ou menm pou? Mwen pa konn kiyès misye ye, so m pa konn si se yon nouvo MC. Li pa vo lapèn, brother. Li pa vo lapèn. Bon, moun k ap fè entèvyou a pa konnen l. Èske m ka pral pale w de yon bagay ou pa konnen? M pa ka fè sa. M pa Bondye. Non, nèg la, si misye gen talan, m pa oblije konn tout moun gen talan yo. Si misye gen talan e si misye rive sou ou, so, èske ou panse m pa konnen? Bon, ou gentan gate kesyon an lè w di ou pa konn moun nan. Sa vle di m pa ka pral pale w de yon bagay ke w pa konnen, ke mwen menm m pa konnen. Ok, pale m de Steevy Boy. Pale m de Steevy Boy. M reponn ou deja. Se ou k ap fè entèvyou a. Si w pa konnen, Gandhi, how do you expect me to know? I don't know shit. So, ou pa vin pwomote nèg isi a? Nah, man, come on, bro. I don't know shit, man. I don't know shit, man. I'm just... Next, m pase. Ok. So, kounye a n ap avanse. E, kijan w pral fè premye aparisyon, kòmsi kòman nèg yo rankontre w pou w fè mizik, paske pi gwo hit nou ka di ou fè quote unquote, se, e pi gwo hit ou ka fè quote unquote, se Pa ka fè pitit. Pa ka fè pitit. So, kijan w pral rankontre nèg yo, kòman istwa a te ye, èske nèg yo tcheke w, ou konprann? Yeah, Pa ka fè pitit. Se yon mizik ke m te genyen, m pa konnen sou ki bò m dòmi, m leve avè l. M te rankontre avèk Ti Pachou nan studio. M te bay Ti Pachou sequence mizik lan pou mwen, mwen menm pou m te kapab fè mizik lan ansanm avèk nèg Gabèl yo, because nan moman nèg yo te fè yon ti poze pou like 4 an, 5 an, m kwè, aprè albòm Gon Jan pou Ye. And m te di ok, m pral parèt, paske mwen, m di w, youn nan bagay moun toujou di de mwen se woulib la. E se yon bagay m pa renmen pran. E m pral pwouve l la. Even ou menm Gandhi, mo sa te sot nan bouch ou tou. Master Brain se yon woulibè. M pa di se yon woulibè non, m di w se yon mèsenè. Bon, brèf, e. Paske woulibè a se yon nèg, woulibè a se yon nèg, woulibè a se yon nèg ki pa gen talan. Yo mete woulibè. Lè lòt moun poste l sou YouTube, yo di Gandhi di Master Brain se yon woulibè. Ah, ok. E diferans ki gen ant yon woulibè ak yon mèsenè, woulibè a se nèg ki pa gen talan an, ki antre pami diri ti wòch moute grès. Si w vle, mwen ka ba w kèk nan Barikad, m ka ba w kèk nan Rockfam pou w ka konprann sa m vle di. Non, m konnen, m konnen. Men yon nèg ki se yon mèsenè, se yon nèg ki se yon sniper, ki se yon bagay, but kote sa bon an, se la l ale, cause ou pay me more, so m ap fè travay ou a pou ou. M pa gen pwoblèm. M pral demanti tou lè de apwòch yo. Kit woulibè, kit mèsenè, m pral demanti. Kòman m fè m ka di kote sa bon se pa la m ye, paske depi lè m kòmanse fè mizik rap kreyòl pa bò isi 2008 lan, 2009 lan, m avèk, m te nan yon ti gwoup ki rele Shadow Crew, nou vin pa ansanm ankò. Depi 2008, 2009, m antre nan One 16. Si yon moun janm tande m ap pale yon lè pou m pa di One 16, m toujou nan menm ekip sa a, depi lè m fèk kòmanse a, pou jiskaprezan m nan One 16. So m pa janm chanje kan. Anpil moun vin eseye manage mwen. Johnny New York, manadjè Tony Mix. Ansyen manadjè Izolan vin manage mwen, m di misye yo wap pranm avèk One 16 because m pap kite One 16 dèyè. Chak moun ki vin manage mwen, m sonje m tap pale avèk Narcisse, misye di yo ou twò loyal baz. Steve J Bryan di m sa tout tan, yo ou pa rele Master Heart man, ou rele Master Brain, sispann bay moun love bro. M pa janm chanje kan. Tanzantan, n ap vin sou sa. But bref, Men woulibè a li menm li pa ladann menm. Paske papa m se youn nan nèg ki gen pi gwo non nan etchenmay lan, nan tout nèg k ap viv yo la. Misye rele, misye rele El Pozo. Li te jwe pou Koupe Kloure. Li te jwe pou DP. Li vin jwe pou Zenglen. Kounye a l ap jwe pou Klass. Ou panse si m te bezwen pran woulib m t ap bezwen nan fè bif rap avèk nenpòt moun nan depi lè m kòmanse a m pa t ap fè yon mizik avèk papa m? M t ap di yo papa m m konn fè mizik wi fè Richie fè yon mizik avè m. M pa t ap menm bezwen pase tout wout sa yo. M t ap pran woulib la sou papa m. M travay pou papa m wè ki pitit li genyen. Epi pou l vin mande m travay. Sa bon. E m poze w kesyon. Yon kesyon ki sansib wi, ou gen dwa pa reponn li e ou konnen li pou nan live mwen, ou reponn kite kè m pale. Pale m. So, èske w te toujou rete nan menm kay a papa w oubyen w te leve a papa w? Non, m vin konn papa m lè m gen 12 ans. Si w ale sou YouTube lè m fin fè live lan, al tande mizik pitit fi m nan. M konn, m konn, m konn papa m lè m gen 12 ans. An aprè, m te wè l Ayiti premye fwa, an aprè m vin rewè l ankò avan m vwayaje, m te ka gen 17 an. So sa fè 2 fwa nan 17 an. Epi lè m vwayaje, m konn, m vin gen laj pou m al nan bal. M al nan bal, li t ap jwe a Zenglen, m salye l nòmalman. Brr. An aprè nou vin, nou vin tight. Aprè tou nou, nou. Men sou sa fè m di w sa, sa fè m rale sa kòm ipotèz. Se paske ou te gen dwa toujou gen talan, ou te gen dwa toujou bezwen al pran woulib la sou papa w, men lefè ke papa w pa t janm klike avè w, oubyen ou pa t janm rete menm kote a papa w. Epi li pa t pase? Li kounye a la ou pa janm gen kouraj pou al di sa. Kounye a, kòm papa w ou mete pwa w nan balans lan, pa kote n konn pase sa, m ap di a m pa konnen se ipotèz. Non, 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 m dakò avè w. Bon, m di kounye a la papa di, oh, pitit sa ke m te pi meprize a, pwen w fè a bon. M pa te sou li an, so, epi li menm, li rive sou ou. Pwen w fè a bon. Pa bliye m di, e m wè l 2 fwa. M pa di pale, m pa di tèks, m pa di kominike, m pa di relasyon. Nan wè m wè l 2 fwa, li t ap viv Miami, mwen m t ap viv Ayiti. So, lè djaz la antre an toune, m kwè se 2 fwa sa yo m te wè l. Men, gen pale ki toujou fèt, men ki pa janm vrèman enterese m. Ou konprann mwen? Ki pa t janm vrèman enterese m paske sèl kesyon m t ap poze se poukisa? Ou konprann mwen? So, gen pale ki te toujou konn fèt, gen apèl ki te toujou konn fèt, gen tèks ki te toujou konn fèt. Youn te konn lòt, ou konprann mwen, nou youn te konn lòt. Li jis te konnen m kòm foutbolè, li pa t konnen m kòm mizisyen. W ap wè nan tout entèvyou l fè, li di sa. Pandan w pale de foutbolè a, e nenpòt lè w Florida, fè m konnen tande, m konn konn jwe foutbòl vre. Bon, m pa gen pwoblèm. Foutbòl m p ap diskite la pèsòn. Foutbòl m p ap diskite la pèsòn, se sou tèren m jwe sa. But pa gen pwoblèm, randevou kase. M ap ba w randevou, lè sa match a 2000 dola. M ap vini fen mwa. So, sa vle di, m te ka, ban m di w, li t ap easy pou m pran woulib la sou misye. Paske m t ap annik, pa bliye m di w mizik konpa m yo te toujou la. Menm lè misye pa t gen love pou mwen nan kè l vre, m t ap annik prezante l pa ka fè pitit pou egzanp, m t ap di, yo, m wè sa m ka fè a sa a wi, m pral use misye. Ou konprann mwen? So, li pa yon kesyon de love vre, nèg la li pa oblije renmen w vre. Depi l wè sa k ap bon pou li a, li te gen dwa pran l. But m pa janm fè sa. Tout pale m avè l, m pa janm prezante l anyen. M just travay. Anpil moun di, yo, poukisa w pa fè mizik a papa w menm bagay? M di, nan, m vle travay pou m fè non pa m nan. Epi misye a tande de mwen. Epi se sa m fè. Ok, ok. Men kounye a eksplike nou e pa ka fè pitit lan non. Ou t ap fè mizik ou pèsonèl epi. Yeah. Epi nèg Gabel yo, yo wè l, yo tande l, yo renmen l. Flev rele m, li di yo piti m p ap ba w manti, sa se Gabel pou l ye brother. Ou konprann yo, men kòman n ap fè l, men kòman n ap fè l. Men sa l ka ye, men sa l ka ye. So, men sa k sou tab la pou ou, men kisa k sou tab la pou Gabel. So, èske n ap fè l menn? And then, m di nèg yo n ap fè l. And then, pa ka fè pitit bon. Ou deja konnen konbyen rekò li bat, ou konnen se yon mega hit, yon bagay ki p ap janm mouri, m pa bezwen pale de li. But, yeah. Ok, ou menm lè w t ap al fè pa w la, ou t ap fè l rap oubyen ou t ap fè l konpa still? M t ap fè l konpa. M t ap fè l konpa, men m t ap rap sou li. Paske stil rap a konpa, li te nan manèt m vin avè l depi lontan. Depi lontan. Kòmsi m pral ba w, apre m fin ap gade, kòmsi, m renmen mizik sa anpil, Please Baby by Alan Cavé. M di yo, depi lè misye fè yon rap crazy man sou mizik konpa. Young Rich, yes. M santi yo pa janm ba Young Rich respè man. Non, se pa Young Rich. Misye rele Vilks. Vilks. Please Baby by Oh, yeah, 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 yeah. Bon, Young Rich rap sou mizik Alan. Yeah, Young Rich rap sou mizik Alan, li rap sou mizik Gabel tou, se youn nan rap ki enspire m anpil tou, ou se Melody. So, mwen di yo, moun toujou ap chante rap yo, men yo pa janm vrèman ret sou yo, pandan se rap la ki hype mizik la. E sèl m tande Vex k ap rap sou mizik Plis Bebe an, moun ap danse. Kòman l di ankò? Tchoup tchoup tchouboudoup. Ba, misye antre. Misye ap rap. Se youn nan pi bèl rap. Come on, mommy. Yeah, come on, mommy. Bang, gang, zagan, na, yo, m di, oh. Yo, misye ap rap, moun ap ploge. Epi moun dòmi sou sa. M pral fè moun ret sou li. Epi m vin ak MBS. M vin ak MBS, m di m pral fè yon mizik rap a konpa. Nèg yo ap chante, mwen menm m ap rap. Fò m ka reyini tout moun yo ansanm. Epi boom, m fè l li mache. So, m tou ret ladann ki vin tounen yon kritik. But m ap kite w rive sou sa pou kont ou. So, e ki deal ou te gen avèk mesye yo? Konbyen kòb, e konbyen kòb, e konbyen kòb mesye yo te, èske se kòb ki te diskite, èske royalty ki te diskite, èske ou toujou gen dwa sou mizik la? Lè li vini nan, lè li vini nan, e, nan deal kòmsi pèsonèl, gon seri de moun m swiv, tankou, e, Richie, Dener Ceide, ou konprann, Ale Larivière, mwen m swiv moun sa yo anpil. Yo pa vrèman pale de, ou konprann, biznis pèsonèl lan. Petèt yo pa vle moun wè si yo genyen twòp, oubyen si yo pèdi twòp. So, se pou sa m ka pa, m ka jis di, m panse li travay pou nou toulède. Sa m te vle a, you know, m genyen l, sa yo te vle a, yo genyen l. Nou move on. Ok, ok. So, e depi, ou santi e konpa se comfort zone ou, e kounye a w ap eseye plis pran, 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 kòman m ta di sa, ti piece of land under konpa. E apre sa, avanse non. Pou m ka pa bliye sa w di an, konpa pa comfort zone mwen. M pa gen comfort zone when it comes to music. I don't have that. Tout zòn se comfort zone mwen. Depi se mizik ou di. Mwen kapab di ke konpa, moun yo apresye m plis ladan l. M fè plis kòb ladan l. M fè plis pwofi ladan l. M jwenn plis limyè ladan l. So, m panche plis bò kote l, m fè l plis. Men se pa paske li se comfort zone mwen, paske nenpòt beat ou ban mwen la, ou wè maten an m poste yon beat, kisa m fè beat lan? Se yon beat bout rap li ye. Rap kreyòl pa al ba konn sa k rive, m moute sou li m sal beat lan. M pa gen comfort zone. Se paske kote yo pran m, kote m jwenn plis love lan, pandan m ap big up tout fanatik rap ki fè m rive kote m ye jodi an. Men moun konpa yo nèke pran m konsa bap. Paske moun konpa yo, yo gon kote y ap viv, kote yo travay chak semèn. Epi yo soti chak wikenn. Yo vle vin wè yon bagay chak wikenn. Lè se pa Klass se Gabèl. Lè se pa Gabèl a Brenn se Klass a Brenn. Lè se pa Klass a Brenn se J-Beatz a Brenn. Lè pa J-Beatz a Brenn se Zenglen a Brenn. Sa vle di, la m gentan wè kote kòb pa m nan pral fèt, kote bil mwen yo pral peye. Se pa mwen ki chwazi l. Se moun yo, se crowd sa ki chwazi l. Menm jan m te di w, si m t al Ayiti, m t al fè non m nan rap kreyòl, crowd lan t ap chwazi m tou. Epi m t ap move on avè l. Genyen yon zanmi ki di yon bagay la ki enteresan, misye se Joe James W07, misye toujou la e m salye l tou. Misye di, eben, e poukisa lè w t al fè live ou a, se yon live konpa ou t al fè nan plas ou te fè yon live rap? Bèl kesyon. Bèl kesyon. Bèl kesyon. Men m gen yon pi bèl repons. Kounye a, mande misye kisa l te wè k afiche nan live pa m nan. Kisa l te wè? Kòm m p ap ka mande l li, men si l ap tande la, li ka kòment kisa l te wè k afiche nan live mwen an. Kisa w te wè k afiche, Gandhi? Master Ben, ou pa konsa? Thank you, brother. Ki pa gen anyen pou l wè avè m pèsonèl. Ok? Lè w di Master Ben, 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 sa se plizyè lòt moun ki fè pati de Master Ben. Men lè w di Master Brain, si m t ap fè yon live Master Brain, m t ap pran mikwo m la, m ap jwe plis ke sanba, m t ap pran mikwo m jwe Simplice Sandy, m t ap pran mikwo m jwe Yo Remele, m t ap pran mikwo m jwe Zokoko, m t ap pran mikwo m jwe Pa Gade m, m t ap pran mikwo m jwe Mèsi Blan, m t ap pran mikwo m jwe Pitit fi m nan. Sa e Master Brain. Men Master Ben se yon bagay m ap entwodui moun yo avè l. So, bi a te byen planifye. Sa m ta pral fè a byen planifye, brother. Se yon lòt bagay. Si m konprann byen, Master Ben avèk Master Brain se de bagay diferan. De bagay diferan. Si yon pwomotè nan moman ou gen yon klèb rap, w ap fè yon pwogram rap, ou vle book Master Ben, w ap book mwen avèk.